Delex, mwen salye w trè trè espesyal. E mèsi, mèsi pou vizit la, mèsi pou tout medya ki make prezans yo la. Ah, Judelin, mèsi mon pòt, paske ou vin la, mèsi tout lòt medya k ap swiv nou la. Fò n ta di m gen nenpòt yon 8, 9 medya. Wi, wi, Judelin, mèsi. Donk, de tanperaman, lè w ap gade m, lè m gen pwoblèm, w ap met nan tèt m pa gen anyen vre paske m ap ri, m ap ba w plezi. M ap fè ta pa jwenn sou pwòp tèt pa m. Paske se konsa m kondwi vi m davantaj. Mwen menm mwen viv vi m nan nivo ke m kapab. E ou sa w wè m pa alkowolik, m pa ka bwè nenpòt ki bwason, men san pou otan, dèfwa lè m vle gwòg m bwè yon towo labaz, sa w tande la m rale vibe la. Le sijè se kòman m ye, kòman eta sante a ye. Pou m di w byen eta sante a, pa le byen de foug ki abite nan mwen, w ap santi ke eta sante m vrèman wobis, kòdyòm. Men san pou otan, gen doulè, paske apre aksidan gen te fè e samdi 15 mas 2025 la, anba DP, kote ke nou te nan kad misyon nou pou KMS, pou ke nou te kapab onore pwomès ke nou gen avèk yon kliyan nou, paske nou te gen badj pou nou remèt nan maten bonè, nou te gen badj nou ta fè pou yon kliyan, m vin gen pwoblèm, yon bagay kouran la sakaje m la, m gen pwoblèm enpresyon, m te voye fè badj la o Kap Ayisyen, bò kote Gary, mesye Gary o Kap Ayisyen, m ka di se yon anèks de Kenny Multiservice m ka di la, nan o Kap Ayisyen. Nou te gen yon zanmi nan Fòlibète ki te pran badj yo pou nou, paske yo te vle ke m te jwenn badj yo a tan a lè, men zanmi an te di m ke fò m ta vin pran yo. Mwen ki te vle onore pwomès la, paske m konn se pran badj yo a 9 è di swa pou ke m kapab al remèt yo menm aswè 9 è la, pou m al pou remèt moun nan, paske moun k ap bezwen badj yo, l ap bezwen, yo deja achte tout ti kòd pou pote badj la, sèl badj la tann yo gen aktivite. Nou t ap deplase pou n t ale, epi se la n ap pral frape avèk yon bèf anba nan DP. Donk, epi ki vin fè ke sitiyasyon vin parèt yon ti jan grav pou nou, kote ke zo nou kase de kote, dan nou kase la, paske dan pa fin tonbe sa k pa yon brèch. Konnen m renmen ri, m pa vle sa. E ou konprann? Donk se sa m ka di toujou. Ki nou di pou fè kliyan w plezi, pou di pa de, èske se de presipitasyon pèmèt kliyan prese pral o Kap Ayisyen pou di nan 9 è, mezanmi, 9 è, mezanmi. Pou tounen nan 9 è ankò, èske se presipitasyon ki pèmèt ke. Jan w di la. Èske se presipitasyon, paske kliyan, fò kliyan respekte sa, paske ou kliyan, e ou gen yon moun k ap ba w yon sèvis, sa ka sipoze respekte. Jodi a la ou lopital, gen yon pakèt bagay anplis. Bon. Presipitasyon ka pote pou al ban nou nan sèvis la, men mezanmi Kenny. Fò m onèt avè w, si yon aksidan te siyen pou fèt, li t ap fèt nenpòt ki jan. Ou te konn sa? Wi, se pa kliyan ki pwoblèm nan. Se yon rèv. M fè rèv, m konnen m ap fè aksidan. M konnen m ap mouri. Non, sela ve di ke ou pa konn jou a. Se vrè li ye, se vrè li ye. Ou pa konn jou a. Ou pa konn jou a, ou pa konn dat la. Sof ke. Jiblin, sa se Jiblin ki ap jwe kamera nou. Wi. Wi, vwala. Nou avèti pa manm nan fanmi nou, nou menm tou nan rèv ke n fè. Nou konnen ke gen bagay. M toujou te pataje ide avè m konsa, paske m sou menm moto, ya, vwala. Ou pa te wè lè m te sou menm moto, m te di w sove m lavi. M di ajan sa yo toujou a 2 mèt, m di sa yo toujou dimanch an marye. M di w manke fè aksidan, m di se ou k sove m lavi. Lè sa lè m di a monchè fò m ta mete gaz nan moto, w di non pa bezwen sa Kenny bay sa. M di lavi w sove m la frè m. M di moto ou wè m pa gen nan men m la, m pito kle m pito pèdi tan m monte moto m nan, ou vin lè m pran lòt moto ou pran m moto pa w la. Sela ve di ke w gentan rejwenn mwen. M onèt nan sa m ap di. Se yon aksidan ki si fèt, li fèt. Bon! A monchè, gras a OCMC, mwen di mesye m ta renmen ti pati sa koupe l, kite l la pou mwen. Pati ti pati OCMC a. Dayè, dayè OCMC fè konfrè nou byen. OCMC se, nou konnen se kote ke m bay lanmou, m bay kè. Gen doktè Wilna. Kenny, Kenny, ann fè yon ti bagay, ann fè yon ti bagay la. Nou se nèg ki blagè, nou konnen bwè alkòl anpil, nou se yon blagè. Ann ba fanatik yo yon ti blag pou yo ri tèlman. Ann ba fanatik yo yon ti blag pou yo ri. Ann pou yo ri, pou yo ri sèlman. Bon, ki ti blag m ta ba moun yo? M ap di moun yo, mezanmi kòman nou wè Kenny, nou wè m jènjan? Ya Kenny ann kontinye paske wi, vwala. Se travay la ye. Wi, e OCMC, petèt ke lòt medya yo gen dwa deranje, men n ap fè sa pou konfrè nou, mèt kite sa pase pou mwen kon ye, kite non an. Silvouplè pwochèn fwa n a pa bay kredi, oubyen OCMC degaje nou, jwenn lòt medya. E OCMC se kote ke nou fè pwomosyon pou li. E w ap wè ke nan kalite m, lè m ap fè pwomosyon pou yon lopital, m pa fè pou de ni pou twa. M ap fè pwomosyon pou yon lòt enstitisyon, m p ap lonmen non lòt la paske li pa gen bagay tach li nan sa. M ap fè pou li ki vann bagay elektwonik. Ou pa ka twouve Kenny vwa l pale de kote pou moun elektwonik. M pa konsa. M pa dèyè kòb, sa ban m rete. Gon bagay yo rele fidelizasyon. Paske je etidye syans administrativ. M vle fè afè m nèt, klè, pwòp. OCMC se kote m travay pou li. Doktè Wilna montre m sa. Doktè Maniga montre m sa, se piblisite m konn fè pou yo. M ap fè yon ti zen avè w. E pa poutèt yo flate m l ap vin pran yon kòb ki disponib pou mwen la a, nan kous spòt m fè pou yo. M pa janm vini non. Aksidan fè m vini la. Ou konprann? Ann nou pale plis de sa pou nou fè la. Sa di, moun yo ede m, m ap di w ke yo kolabore. Kanmenm, ba yo koute, zo kase, fò w achte fè, gen la, ou pa ka pa depanse bon kòb. Afè ti 20 000 dola, ti bagay sa w kite sa dèyè, ti bagay sa dèyè, paske rezon. Men se pwoteksyon pou jwenn la, ti 20 000 dola sa w kite sa dèyè deja. Ou konprann? Donk, nou kapab di pou OCMC ban nou sèvis la, e, mezanmi, men nou pran lè a doktè nan men, wi. Ou konn. Li ka vini, li ka vini, li ka toujou vini, si nou pa la. Wi, vwala. Donk, e nou kapab di moun yo, e zanmi telespektatè, se son konsa zanmi nou, donk, yo rive frape. E nou kapab di nou viktim de yon aksidan o kou de la wout kote ke nou t ap pran direksyon pou lavil de Fò-Libète pou ke nou te kapab onore pwomès nou avèk kliyan nou. Donk nou frape avèk yon bèf fè ke pye nou kase, zo n kase de kote, nou gen dan ki kase, dan ki loke. Donk se sa n ka di sitiyasyon sa ke nou fè fas avè l. Bon, m ap avanse pou m bay pwosesis la. Vini la nan samdi swa, m gen yon bon zanmi Junior. Junior ki te ranmase m. M gen mesye Wadam sa k ap fèt nou tou. Ki te ki, vwala, nèg sa yo te ban m tout asistans yo, ki te ede m. Frè m lè m fin fè aksidan, si m pa kouri woule, lè l tonbe, te gen yon machin ki t ap pran m. Donk m woule, m woule pou m gentan ale pou machin nan. Machin nan gentan pase sou anpil bagay, moto a ki kraze. Nou konprann? Donk, sof ke, sa m konnen pa mwen. Moto a kraze, moto a kraze, wi. Èske moto a lakay ou? Non, li pa t ka mache pou rive lakay mwen. Èske te gen polisye oubyen te gen... Monchè, te vin gen 2 udmo ki te vin parèt aprè. Kisa yo fè pou nou? A la verite, moun yo te vle ban m tout asistans, men lopital menm te gentan gen yon zanmi ki te gen yon motosiklèt li ki di m l ap asiste m. Èske bèf la pa t gen letòp sou li jan ke nou Menm bèf la, m fin frape bèf la m pa wè l non moun yo. M frape bèf la, bèf la kouri yon fwa m pa wè bèf, m pa bay yo sa. Aprè sa, kòman te santi w aprè aksidan an? Monchè, aprè aksidan, Kenyan s on sòlda. Kenyan s on sòlda. Non, m ka di w aksidan, m wè la, m pa menm bay valè. Menm si lè m gade pye m wè m fè aksidan. Ou malad? Ou pa malad? Bon, ou konnen m gon jan m trete dosye m menm. M pa menm pa bay kite pwoblèm ban m pwoblèm. Ou konprann? Sèl pasyon m la, sa ki pran mikwo m la, tankou lwa jodi a lè w vin la m santi m fyè. Si m te ka bwè tola, m t ap koule yon de twa tola. Blage misye. A wi, atis. Madam, mesye, nou avèk Kenny Joasa ki se yonn nan viktim nan sou wout nasyonal nimewo 6. Nan dat samdi 15 lan. 15 lan, donk nou panse ke n ap enjoy nou, s on blagè. Misye travay pou tout medya nèt, pa gen medya li pa travay pou tout medya nèt. Tout sa w mande l li ba ou l, tout sa w di l fè pou ou, misye konn gen 10 telefòn nan men l. Kenny Joasa, an nou enjoy a fanatik pase nou gen anpil moun k ap tann nou la, nou paske lopital, moun ap kriye nan dlo nan zye paske travay la manke. Sa m ap di moun yo, mèsi pou lanmou yo bay. Nou fè m bloke lopital moun yo. Lopital la plen, papa lopital la di Kenny, sa w fè nou la, ou bloke lopital la wi. Men se gras a nou, gras a travay ke nou fè yo. E se pou sa ti mesye m di nou kenbe pozitif jan nou ye la, Raoul Delens m toujou ap pale sa avè w, Jude osi byen ke etidyan nan menm lekòl kote m te ye, m toujou di mesye, nou fè bagay la yon lòt jan man. Nou fè bagay la o serye, nou fè l yon lòt jan. On jou, yo pa ka kritike n pou di ke n te lage on java nan lari a, non. Jamè! Lage on imaj ki pa pwofesyonèl, di fè on vye pwopo, on vye deklarasyon ki pa pwofesyonèl. On jou nan vi pa n nou pa fè sa. On jou bay yon manti nan medya, n pa fè sa. Nou di sa ki lesansyèl, sa ki verite a. Petèt ke pou defann tèt ou, ou ka di, oh, e nèg sa manti y ap fè, a, ou defann tèt ou. Men m panse kanmenm defwa pou wont ak tèt ou tou, paske nou se pwofesyonèl, nou fè afè nou avèk anpil pwofesyonalizm. Ok. Kenny, jodi a se yon plezi nou prezan jodi a, donk se nou nan faz seryezite a pou nou pale serye, e ou nan mikwo plizyè medya, e an swa sa fè n plezi. E Kenny, jodi a la ou lopital, espesyalman nan OCMC, e gen anpil rimè k ap di ke w ap pèdi pye a, e ou p ap ka mache ankò, ou p ap ka, ou ap andikape, an swa. E kisa w ka bay fanatik ou yo, kisa w ka bay moun ki renmen w yo? Bon, moun ki rayi w yo, nou panse ke Bondye ap jije yo. Avèk li. Heureusement, Dieu a montré sa volonté, sa grâce divine et sa protection tout entière. Sa t ap di vre wi, paske kote m fè aksidan la nan cheviy la la, li pa debrate, se zo a k kase. Moun yo pa bezwen pè. E moun yo pa bezwen pè. Se nan cheviy la anba la. Alò se pa zo, se pa nan cheviy la, si zo a debrate. Debrate, pou ti likid sa soti. Ou pa gen zo kase oubyen? Zo kase, zo kase men pa debrate. Pa debrate. Kontrè, swa kase anlè yo la. Ou pa gen kote kase, ou pa gen kote kase ankò? Yo kase met fè ladan. Sèlman nan sa, ah, ou gen fè nan la? Wi, m gen fè, m gen 2 fè nan pye m la. Ou blese la, lòt pye sa blese. Wi, sa, yon ti, non, sa yon ti chiklèt. Kòman tèt la, kòman tèt la, kòman tèt la? Tèt la good! Wi, se tèt la k ap emèt la. Nan dan tou, m gen dan ki pran chòk la. Pa lapèn m ap ba moun yo dan, m p ap montre nou dan m. Kòman w wè swen OCMC a la? Woy! Djaz la swave! Djaz la swave! Ah, moun yo pwofesyonèl. Ou konn sa m renmen avè moun yo? Kenny, ah, m pral, lè mwen fè operasyon, yo pral ban m yon ti anestezi nan do. Li di, Kenny, Kenny, nou ka pase yon ti bagay pou ou, li fre, la pral glase do w wi. Nou pase. Kenny, m pral ba w yon ti piki wi. Kenny, m pral fè yon ti swa mal wi. Kenny, kòman w santi w wi? Tanzantan, gon kominikasyon pafèt. Madam Doktè Wilna, wa, se, mwah, Doktè Maniga pa fè jalou. Sa se sè m, yon sè de kè. M salye Doktè Maniga. Wi. Doktè Wilna vini kote m, Madam Wilna. M plis detache avè l. Lòt mesye a nan Enfo Plis yo plis detache avè doktè Maniga. Sa de ekip la, Wanament Enfo Plis. Enfo Plis, mèsi. Mesye te avè m yè. Chakalito! Ya, nou fè anpil de dosye sa. Wi. Apre sa, donk, doktè a di m, Kenny, menm si w pa wè m, m ap la an espri. Men san pou otan rete la an chè. Madam nan, premye moun ki vizite m se madam doktè Wilna wi, ki vin vizite m nan maten, vin remonte moral la wi. Di m Kenny, ou konnen depatman odontoloji a, sa se depatman pa w. Sèvis ou gratis ti cheri. Yo gentan vin kote m, Kenny, dan w talè konsa doktè ap vini paske te gentan gen kèk randevou pou doktè plizoumwen pran swen dan w paske konnen m renmen ti souri m papa. Ok, Kenny, Kenny, donk nou prale nan twazyèm faz, twazyèm nan toujou difisil. Difisil, wi. Ou di w te konnen aksidan an, ebyen, di nou kisa k ka pouse aksidan an fèt oubyen èske se moun ou te pran. M te tèlman konn aksidan, m te gentan konnen tou. Ya, ou te di m sa, ou te eksplike m, paske se mwen ki te di w m pa konte m byen. Paske lè m wè w, ou di m konsa ke ou pa klè, ou se yon moto, e m wè ou ta pral frape yon moto, ou konnen sa, ou pa klè. Bon, antouka nan lavi nou pa bouje, se toujou konsa. Men erezman, J'ai un grand personnage dans ma vie. Il s'appelle Jésus-Christ. Li nan vi m. Ou konnen Kenny pa bwè, wi, Kenny pa bwè alkowòl, Jiji nou, Jiji Promo. Jiji Promo. Kenny pa bwè alkowòl, Kenny pa bwè, m pa di de bwè alkowòl ou pa bagay, ou pa moun, se pa sa m di non. Egzanp, m montre w vi Kenny, ya, vi Kenny ap mennen. Kisa m bwè? Se yon ti dlo, yon ti towo, yon ti koka. Se sa m ka bwè sèlman mwen menm. Sa di mennen vi m yon jan. Nou la, nou kotwaye moun, e w ap wè ke se sa k fè ke lopital la di ke nou kraze lopital la paske nou renmen moun, nou viv avèk moun. OCMC. OCMC, wi. Bon bagay. Apre sa, nou salye Radyo Tanbou tou ki soutni nou anpil, Enfo Fyab. Wi, anpil. Enfo Fyab. Nou gen. Kòman y ap akonpaye nou la nan Ah, mezanmi, bon bagay yo ye nèt. Bon bagay. M pa gen. Tchaka lakay, tchaka lakay. Tchakalito! Ah! Blagè nou ye. Wi, apre sa gen radyo WGTP Power 9, mesye Oswald Matin avèk madanm ni, monchè, moun sa vle mouri. Wè m poko pale avèl la, li vle fou, moun sa vle fou. Kenny mwen ap jèn wi men pandan Ah, bèl ti gason monchè. Bèl ti nèg. Kenny nou pral pi bon nou pa nou anpil tan. Ah, écoute, mwen pa la la, gon ti doulè serye la. Nan vi a, gon ti doulè frè. Ah, nou pa ka rete men. Nou pa ka rete. Fò n pale, fò moun yo konnen sa k pase. Aprè, mesaj pou m ta fini. Tout konfrè laprès yo. Mesye, Wanament Info Plus sa yo papa. Ouhouhou. Se move. Woy! Jeffrey Guerrier, wow, Jeffrey Guerrier. Ti Gran Larèch, Snai Kaizara, Justin Smart, Gilbert Widley. Woy, Gilbert Widley, frè m. Ajax, Ajax, zanmi m. Gilbert Widley. Wi, Gilbert Widley, gade, li tounen fanm kounye a, veye m pou gentan ban m ti tèks. Kenny kòman te dodo. Gilbert Widley kenbe la, se direktè Radio Canaries FM. Bon bagay. Se moun ki gen basyon près la nan men nan depatman Nòdès peyi a. Sa klè. Misye travay pou sa. Sa klè, sa kapab. M toujou di sa. Fòk nou jere. M toujou di w, monchè, yon nèg pa dwe ekri depi yon bèt. Ya, mwen nèg yo ban mwen sètifika la. Yè, mwen nèg yo pa, nèg yo di monchè ou merite l. Yo di men! Ou merite l. M konn di w merite l. M di w sa deja. M pa ba w, m pa fè w kado, men m di sa w vo, sa w ye. Ebyen se sa m ta di kòm dènye mo, se salye tout moun yo, tout moun ki vizite nou, tout pèsonèl ki mete nou oke, OCMC, tout nou menm kòm konfrè jounalis ki debake la, bare la, di mezanmi Kenny epa w se yon tonton moun ou te ye. Men m te konn sa paske m je bâtis mon couche sociale paske m kwè nan sa k rele kapital sosyal, mwen bati l. Se pou sa m pa kwè nan lajan. On jou pa ka nonmen non Kenny m al nan 100 goud ò 10 goud ò. Kenny pa kwè nan fè dil avè w pou lajan, li plis kwè nan respè ak valè. Donk se sa m toujou, m preche w sa anpil tou. M toujou frè m, kenbe jwa prale, bay nan gouda nèg, fè nèg aprè rele w sou pou 1000 gouda. Wi, ou konprann, donk se sa. Mèsi Kenny, nou prale, nou panse ke se yon plezi, nou te sou plizyè medya ki te la. Chakalito! Radyo Tanbou! Jiji Promo, Wanament Info Plus, Radio WGTP, OCMC chéri, OIP News, Jiji Promo, OCMC, anpil lanmou. E chapo ba, donk Kenny, nou panse ke lavi se konsa. E n ap kontinye, gen yo vle ba w swen, men nou fè sa, nou pa vle sa. Wi, paske m gon doulè la. Misye, misye. Pou doulè m te voye rele, m te di m gon doulè k ap sakaje m la. Ah, mesye. Antouka, nou prale, jan Kenny di, m panse n ap retounen ankò. E kontinye pataje, like, abòne avèk chak grenn medya ki jwenn videyo sa a e ki pataje l. Nou panse ke n ap jwenn plis enfòmasyon de Kenny Joasa ki se direktè e PDG OIP. Ki se Wanament Info Plus, se yon nèg k ap travay anpil. M ap ba misye yon lamen fò. N ap fè ti jefò nou. N ap twò fò. Mèsi tout moun. Mèsi.